Tit son, so ou konn sa li deja. E m vle prezante w de nouvo atis ki vrèman solid e afòs ak kouraj. Mwen se yon nouvo aktris nan team nan. M vle di nou, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, like e kite yon kòmantè pou mwen. Se nou ki travay. Non pa m se Mama. Salut tout zanmi m yo, mwen espere ke nou tout anfòm. Mwen menm mwen se Milor. Epi kite yon kòmant na di kisa nou panse, èske nou renmen pou fè pati team nan oubyen non. Ok, bye bye, a la prochaine. One love. Pa bliye, pataje, abòne, kòmante, like, paske nou pral jwenn anpil bèl bagay sou pwodiksyon an, anpil anpil bèl bagay. Kite kòmantè pou di nou kisa nou renmen, kisa nou ta renmen pou nou pote pou nou, epi pou n ap fè fanatik nou yo kontan. Bye!